Brezil gen yon asosyasyon malfetè ayisyen k ap opere nan vil São Paulo, misyon nèg sa yo se bagay tèt chaje. Aprè anpil tan denvestigasyon nou te arive mete men sou youn nan dosye youn nan nèg sa yo kote ke jodi an nou pral ba w posibilite pou ke nou menm nou pale w de li menm. Se sa k fè ou menm ki jèn fanm k ap gade videyo sa, e si tout fwa tou ou menm ki gen pitit fi k ap gade videyo sa, Premye bagay ke ou gen pou fè avan ke ou fin gade rès videyo an, se kouri al pataje l nan tout gwoup, nan tout paj, pou ke enfòmasyon nou pral ba w la kapab rive pi lwen toujou. Paske youn nan prensipal objektif nèg sa yo, yo sèvi ansanm avèk jèn fanm yo, m te kapab di jèn medam ayisyèn yo, pou ke yo menm yo kapab fè sa ke yo bezwen fè pase an pase. Kote ke y ap ransone yo gwo sòm dajan, nou pa pral mete l nan kad yon kidnapin, men nou te kapab di pa gen twòp diferans pase sa. Nèg yo fè tèt yo pase pou fo ajan de vwayaj kote ke y ap ofri w biyè e answit tou nèg yo tou itilize medam yo pou yo fè yo fè yon pakèt bagay voksal aprè sa pou l mete yo nan kouri. Ebyen m konnen ke ou menm deja ou gentan enpasyan pou konnen enfòmasyon ke nou menm nou pral ba ou an. Youn nan bagay pou ke ou fè avan ke nou ba w tout detay yo, Premyèman, w ap like videyo an, w ap pataje l nan tout gwoup, nan tout paj, e pandansetan pa bliye kouri al abòne ansanm avèk paj Facebook nou an ki se Le Grand Info. Rete konekte, nou pral ba w plis detay. Nan vil São Paulo nan peyi Brezil, gen yon gwoup jèn gason ayisyen ki pran plezi yo pou yo denigre medam ayisyèn nou yo. M konnen ke ou gentan ap poze tèt ou kesyon kijan mesye yo menm yo fè aksyon sa, kijan ke yo fonksyone. Ebyen lè nou di asosyasyon malfetè an se paske se pa yon sèl yo ye, se plizyè yo ye. Men nan nou menm gen anpil moun ki t ap denonse ki arive voye doleyans yo ban nou. E nou menm nou te jije ke li nesesè pou ke nou eseye vin eksplike w pou ke moun ki viktim deja yo, yo pa kontinye viktim. Kisa nèg sa yo yo menm yo fè? M ap anonse premyèman youn nan moun ki endekse nan bagay sa ke mwen mwen pral eksplike w la. Youn nan chèf yo m te kapab site misye se Evenson Philibert. Evenson Philibert li se yon sitwayen k ap viv nan peyi Brezil. Tanzantan li yon kote men byen antandi yo di rezidans li se São Paulo nou pa konnen jiskaprezan ki kote. Ki fè tèt li pase pou yon fo ajan de vwayaj kote ke sou tout rezo sosyo yo l ap ofri moun vwayaj kote ke li di l kapab fè w soti Chili travèse Brezil oubyen soti Ayiti travèse tout kote epi l ap ransone w lajan epi malerezman li pa menm yon ajans de vwayaj. Men se pa sou sa nou vin pale sou ajans de vwayaj la. Pwen ki pi enpòtan ke nou menm nou vin pale an sè ke Evenson Philibert li arive fè yon krim sou yon jèn demwazèl k ap viv nan peyi Chili kote ke n ap konsève idantite l, nou p ap di idantite l men denonsyasyon yo rive trè lwen deja. Evenson Philibert li menm li kreye kèlke paj Facebook, nou te kapab di fo paj Facebook, kote ke li fè tèt li pase pou non K-Dilak. Èske nou tande? Li fè tèt li pase pou K-Dilak. Kote ke avèk foto K-Dilak, avèk non K-Dilak, l ap ekri plizyè jèn demwazèl, keseswa ou Brezil, ou dimwens tou ou Chili. Kote ke l ap ekri w sou non K-Dilak, li arive konvenk ou, li arive sedwi w, e answit, li arive renmen ansanm avèk ou. Gen yon jèn demwazèl k ap viv nan vil Colina nan peyi Chili ki arive viktim anba Evenson Philibert. Evenson Philibert kote ke li genyen katon bank Bradesco, ok. Evenson Philibert li gen yon rezidans tanporè nan men l nan peyi Brezil. Malerezman pou pwoteje nou p ap pibliye yo. Men jèn demwazèl sa li menm selon sa fanmi l rapòte ban nou menm e answit plizyè moun rapòte e answit tou prèv ke nou menm nou genyen alapwi nan men nou, Evenson Philibert renmen ansanm avèk demwazèl sa sou non Kadilak. Kadilak atis lan, li renmen ansanm avè l sou non Kadilak, kote ke li fin fè demwazèl lan fè tout sa demwazèl lan te vle fè pou li, paske lè yon fi li menm li livre l ansanm avèk ou, sè ke li prè pou l fè tout bagay pou l satisfè w. E nou tout konnen deja, relasyon a distans se yon relasyon ki diferan pa rapò ansanm avèk de moun ki te renmen nan menm kay. Youn nan mwayen moun yo konn jeneralman yo itilize pou ke yo kapab satisfè tèt yo, se atravè teknoloji an. Sa, li rive anpil jèn demwazèl kote ke y ap voye foto kò yo toutouni bay swadizan mennaj yo, y ap fè foto m te kapab di se bagay pòno nèt bay mennaj yo, kote ke anpil fwa jèn medam sa yo panse se bagay ki sekrè paske se relasyon ke nou menm nou gen antre nou de, men mesye yo ki trè vakabon konn arive avili jèn medam sa yo. Avili jèn medam yo, pafwa li konn tonbe pa aksidan. Men Evenson Philibert li menm ki premyèman li fin fè tèt li pase etan ke m te kapab di atis Kadilak, li renmen avèk jèn demwazèl la sou non Kadilak. Epi tou l fè tèt li pase etanke yon ajan de vwayaj, nou pa di ajans de vwayaj paske jiskaprezan nou pa konn si l gen ajans de vwayaj, men li fè tèt li pase pou yon ajan de vwayaj, li gen yon lòt kont kote ke l ap kontinye ofri moun vòl. Ebyen, jèn demwazèl sa ki arive viktim nan peyi Chili an, li fin renmen ansanm avèk swadizan Kadilak ke nou gen fo paj Kadilak sa ki gen Evenson Philibert ki kache anba l la. Li arive renmen ansanm avèk Kadilak, ok, pandan ke li renmen ansanm avèk Kadilak, Kadilak ofri l vwayaj Brezil. Piske li menm li te enterese, menm Kadilak la ki gen yon fo kont, nou vle pale de Evenson Philibert ki gen yon fo kont, al ekri jèn demwazèl sa. Aprè yon ti tan, yon mwa renmen, bagay la kòmanse gate. Jèn demwazèl la kòmanse pa wè ki kote l gad, li gentan wè li nan relasyon ansanm avèk swadizan yon moun ki pa sa. Paske n ap pale de Evenson Philibert ki di l rele Kadilak. Ebyen aprè yon ti tan, demwazèl lan kòmanse vle pou l jwenn prèv. Men demwazèl lan, malerezman, li te gentan voye foto toutouni ba li, li te voye foto nan bon langaj kreyòl lan, kote l ap bay tèt li dwèt bay Kadilak, paske li menm se ansanm ak Kadilak li di l te renmen. Li voye tout sa yo ba li, li voye videyo ba li. Ebyen, li rive nan yon faz, Evenson Philibert ki gentan bezwen lajan pa vwayaj lan ki pa kapab jwenn li, rive nan yon faz, Evenson Philibert li menm ki fè tèt li pase pou Kadilak, di demwazèl lan sou yon lòt fo paj kote ke li di l pral pibliye tout videyo jèn demwazèl sa ki rete nan peyi Chili an te voye ba li. Ann imajine w, piblikasyon an se pa sa. Evenson Philibert ankò yon fwa, li ransone jèn demwazèl sa 1000 dola ameriken pou ke li menm li pa pibliye videyo kote demwazèl lan swadizan t ap bay tèt li dwèt, demwazèl lan t ap fè kò l dous, toutouni pou l voye bay mennaj li sou rezo sosyo yo, ebyen Evenson Philibert di depi l pa ba l 1000 dola, li ap pibliye videyo sa yo. Ann imajine w ki repitasyon demwazèl sa li menm li pral pèdi. Ann imajine w ki skandal sa pral fè sou Facebook lè ke videyo demwazèl sa li menm li sòti. Ebyen malerezman, videyo demwazèl la kòmanse pibliye, kòmanse pran lari. Si toutfwa w ta tonbe sou li, m ap tou mande pou w efase l, men nou p ap kapab idantifye ki moun li ye malerezman. Ebyen, demwazèl la li menm ki pa dakò tou sa, Evenson Philibert nan peyi Brezil, mande demwazèl lan 500 dola ameriken. Demwazèl lan poko janm vle aksepte toujou. Evenson Philibert ankò yn fwa nan peyi Brezil rive jiska 200 dola ameriken. E lè demwazèl la li menm ki deja nan peyi Chili ki pap travay, ki pap regle anyen, li pa wè sa ke pou l fè, Evenson Philibert ap menase l, li di l pral pibliye tout videyo, tout foto li te fè yo, demwazèl lan te voye ba li. Ebyen, nan jou k ap pase la yo, nan jou ki sot pase la yo, Evenson Philibert kòmanse pibliye foto yo. Ebyen, selon tout enfòmasyon, se yon rezo ki ap fonksyone nan vil São Paulo, fè tèt yo pase pou fo ajan de vwayaj e answit tou fonksyone sou fo paj, kote ke y ap ofri anpil avantaj etanke fi, kote ke y ap ofri anpil òf etanke fi, kote ke ou menm si toutfwa ou pa gen bon lespri, ou pa sou nanm ou, ou kapab viktim anba asosyasyon malfetè sa k ap dirije pa Evenson Philibert nan vil São Paulo nan peyi Brezil. Video sa m vin pote l bay tout moun, tout paran ayisyèn ki genyen pitit fi e tout jèn demwazèl tou k ap viv nan peyi Brezil. Rezo sosyo yo vrèman pyeje, nou sipoze fè anpil pridans, nou sipoze fè anpil atansyon pou ke nou pa tonbe nan menm pwoblèm jèn demwazèl sa li menm nan peyi Chili tonbe an. Paske gen plizyè lòt moun k ap fè travay sa, se pa sèlman Evenson Philibert k ap fè yon bagay konsa sou rezo sosyo yo, gen plizyè lòt moun ki ap fè l, ebyen jodi an, se jèn demwazèl sa ki viktim, kote ke w ap wè mesaj menas yo pou ke yo pibliye, pou ke demwazèl lan peye pou yo pa pibliye videyo l sou Facebook, e nou konnen videyo yon fi k ap bay tèt li dwèt sou Facebook kijan sa li menm l ap pran lari, ebyen ou menm medam yo, fòk nou gentan kontwole, fòk nou konn ak kiyès n ap renmen. Relasyon sou rezo sosyo yo, fòk nou konn kijan ke nou menm nou pral fè l, si se pa sa, repitasyon ke nou te pase anpil tan pou ke nou menm nou te konstwi an, nou pral pèdi l. Ebyen videyo sa li menm se yon denonsyasyon fòmèl ke mwen pote, ke fanmi jèn demwazèl sa li menm ki gentan pa kapab pran lari ankò nan peyi Chili, jèn demwazèl sa li menm, kote ke tout zanmi l, tout ti zanmi l an Ayiti gentan ap pale l mal, kote ke jèn demwazèl sa li menm te kapab di se kòmsi se yon kout kouto malandren sa li menm ki se Evenson Philibert arive ba li tou sla yo. Ebyen m pa ta renmen sa li menm li rive w etanke jèn fi nan peyi Chili, nan peyi Brezil, k ap viv an Ayiti, fòk nou fè anpil pridans ansanm avèk fake paj k ap pale ansanm avèk nou yo, k ap vin koze ansanm avèk nou yo, anpil pridans tou ansanm avèk moun k ap vin ofri n gwo òf sou rezo sosyo yo, lè ke nou pa fin konn yon moun reyèlman, fòk nou chèche konn kiyès li ye avan ke nou etabli yon relasyon a distans, byen antandi, ansanm avèk moun sa. Si se pa sa, bagay yo ka mal vire paske gen anpil nèg, misyon yo se pa renmen vre, pa gen anyen de santiman nan sa ke yo menm y ap fè an, se ke yo menm se yon pwen yo bezwen rive pou yo kapab avili w swadizan pou plezi, oubyen tou pou yo ransone gwo sòm dajan, menm jan Evenson Philibert li menm l ap fè l la. Si toutfwa ou menm ou gen yon fake paj Kadilak k ap ekri w, tann dat fake paj Kadilak sa li menm l ap ekri w la, ou pa janm jwenn yon mesaj rive jwenn ou, ou pa janm jwenn yon apèl videyo rive jwenn ou, ou menm plezi w se voye foto, se fè kò w dous, voye bay Kadilak sa, fake paj Kadilak sa yo, oubyen li kapab fake paj plizyè lòt atis, fòk nou fè anpil pridans. Ti pati ke nou gen devan nou an, li pap tèmine, li pap fini. Ti moman solitid ou ye ladann nan, gon fason pou jere l, pou lè tout fwa bagay yo kòmanse melanje nan men w pou pa vin di se chans ke ou menm ou pa gen. Paran ayisyèn yo, kòmanse kontwole medam nou yo, ak kiyès y ap renmen. E medam yo tou, fòk nou jere tèt nou pou n konn ak kiyès n ap renmen. Nou konnen li vrèman difisil, tout nèg pa gen menm chans, oke, tout fanm pa renmen menm nèg. Anpil fwa, nèg ki bon yo pa janm gen chans pou fanm ret ansanm avèk yo. Anpil fwa, nèg ki bon yo pa pral fè nenpòt bagay pou ke yo menm yo okipe fanm. Fanm menm pa kapab konprann sa. Jeneralman, nèg k ap fè sa k pa bon yo, se yo ki toujou gen pi gwo òf yo, pi gwo mwayen yo y ap vin ofri w. Se ke, m kapab di, yo kapab vyole konfyans ou. A bon antandè, salut! Fòk nou fè anpil pridans, fòk nou konn ak kiyès n ap renmen sou rezo sosyo yo. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w san w gade videyo sa jiska lafen. Videyo sa li menm, m panse ke se yon videyo ki pote anpil egzanp pou nou menm. Se yon videyo ki vle di anpil bagay. Si toutfwa w renmen travay sa ke n ap fè a, ou oblije pataje l nan tout gwoup, nan tout paj. Si toutfwa ou pa pataje l, m te kapab di ou konplis, w ap ankouraje mouvman sa ke asosyasyon ayisyen sa yo ap fè nan vil São Paulo. E si toutfwa tou ou kont mouvman an, videyo sa fòk ou fè l rive pi lwen pou denonse vakabon sa, pou denonse malandren sa li menm k ap fini ansanm avèk repitasyon jèn medam yo. Jodi an, se demwazèl sa Chili, demen se kapab pitit fi w lan, oubyen demen se kapab menm pwòp madanm ou, paske m di w nèg yo gen anpil gwo òf. Nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.